Diferan. Mwen konnen m pa bèl gason e yo di mwen sa souvan. Oh non, mwen diferan. Mwen konnen mwen pa jènjan e nan je w m pa enpòtan. Oh non, konnen m pa yon selebrite. Lè m ap mache fò yo kanpe. Fawouche m ak sa m sanble e jan m mache. Pami tout nèg ki sou latè, mwen se dènye ou t ap janm wè. Sa pa detounen kouraj mwen ak volonte mwen. Mwen diferan. Gen dwa pa nan gou men mwen konnen mwen gen konpetans. Oh non, mwen diferan. Tout gason ap fou pou ou e m sèten yo gen rezon. Oh non, mwen pa ka fache ak Bondye pou l envante m yon lòt fason, pou li chanje yon vye krapo an prens chaman. Nan je l se pa yon zanj mwen ye. Men sa ki anndan m se li k konte. Kite m montre w kouraj mwen ak volonte mwen. Si w te ka ban m yon chans pou dekouvri anndan kè mwen, oh oh. kilti ou, papa. Oh, nou bezwen sa, lèzanfan. Nou pa ka pral, nou pa ka, nou pa ka pral nan bal, nou pral nan ti bagay, bagay ti mesye sa yo pou n al a yon moun ki pou nou, non. Mistake k ap fèt. Fò al a yon moun ki, fò al a yon moun ki pa pou ou, pou mwen brase ou pou 40 dola la bosalman, ou konprann? Wi, gen de moun, gen, wi, gen de, wi, wi, nou bezwen sa, nou bezwen sa, timoun. Un peu de chacha, relâcher de stress. Ou konprann? W achte yon ti kat la, ou konprann, w al anba moun nan lò, ou konprann? Montre l ou se yon ansyen esklav, ou konprann? Yon bon kreyòl, ou konprann? Ou gouye bosalman anba l, wi. Nou bezwen sa paske dèfwa nou bezwen, nou bezwen kò nou fwote avèk des autres corps, ou konprann, des corps à corps, puisque il faut être deux pour faire n'importe quoi. Nou bezwen sa, nou bezwen sa. Pase m pa vin la pou m vin fòme des gens stressés, des gens frustrés, talè pou n vin tounen les gangsters et du Facebook. Non. M pa gen rat pa kaka m ap leve sou Facebook la. Enben lèzanfan, nou konn kòman bagay la yo ye. Nou pral salye sponsor yo. Ou konprann? N ap salye MG Beauty, Beauty Shop. Gade djòl m ap fè karate nan sponsor pou nou. Sponsor k pi byen peye nan moman an, wi. MGBeautyShop.com. Yes, ti medam. M p ap ba nou manti, nou wè kòman medam ki nan gwoup Pè Jojo jan yo fre, se la, se sou website sa y al òdè fo cheve brezilyèn. Nou konn, nou konn ap gad Shirley Castillo, cheve jaune abricot, bèl bagay, bagay moun, bagay nou bezwen sa. Nou bezwen sa, al òdè fo cheve, al fè tèt nou bèl. Al fè tèt nou bèl, al ouvè le kò, paske lè w gen matlòt ou pa ka ranje kò nenpòt, wi oh mezanmi wo, un homme averti en vaut deux, lè w gen matlòt ou se de moun. Hello! Nou tout la nou gen matlòt, m p ap jwenn love non, manti m ap fè, manti m ap fè, keseswa w konnen, keseswa w pa konnen, paske lè w gen matlòt, si se ou k al chèche konnen, se yon konfimasyon w al dèyè. Hello! Ale al òdè fo cheve. MGBeautyShop.com. Òdè bèl fo cheve. Lè w òdè bèl fo cheve, ou ranje bretèl soutyen w, paske lè w gen matlòt, fò restyren w toujou byen tache. Fò tout afè w pwòp, fò tout, fò ou on point. Ou konprann? Lè w gen matlòt, ou sipoze on point. Ou pa wè mwen, m konnen m gen matlo, chak 8 jou m al dèyè haircut mwen, m fè, ou konprann? Je me suis fait une beauté, ou konprann? M pran ti fè ti cheve mwen, m plizoumwen sanble moun, paske ou konprann? Paske lè w se nèg lèd, lè w ap benyen, fò w benyen pou fwote kò w, pou w ka jwenn vrè koulè w. Ou benyen, ou pran swen kò w, wi. Epi dezyèm sponsor a, se tradeafrocreole.com. Ti medam, sou website sa, yo mete new soulye, new wòb, yo vin a lòt bagay, new lunèt. Ale al òde, al fè tèt nou bèl, paske at the end of the time, sa tèt nou n ap rete, wi. Si m gen tèt mwen, m pa ka envèsti nan tèt mwen, rasireman, moun p ap envèsti nan mwen. Wè gad Pè Jojo. Anpil nan nou k ap gad Pè Jojo la, se pa pwodui a sèlman n ap gade, se pa lesansyèl la n ap gade, se pa evidans la n ap gade. Men nou gade moun nan, paske si m ap prezante des produits, il fallait bien que je suis présentable. M pa ka ap prezante epi figi m plen grès, mwen tou lèd, machwè m sou konn kaka k kraze ak kout wòch, m p ap prezante. Anvan m prezante yon bagay, fò figi m prezantab. Wi, paske si m pral vann ou, m vin ak yon figi pachiman, pa gen moun k ap achte nan men m. Pa gen lòt sekrè ladann. Si m ap prezante, fò m prezantab. M al nan djim, m boule de ti grès, m fè tèt mwen bèl. M fè medam yo anvi wè m, renmen wè m. Paske lè maten yo gade m, genyen. Mari yo konn nan kay la, al nan twalèt la, yo fèmen kò yo pran headset yo la, y ap tande m wi. Se pa paske yo konnen m gon bagay serye m pral di non. Se paske yo renmen wè m, yo beni zye yo, beni jounen m. Men sa m pral di nou les enfants dans les jours à venir la, ou konnen, ou konnen se holiday ki pral genyen les enfants. Mwen pral, gen de lè m ap fè live la, gen de lè m p ap fè l. N ap eskize m si m sote jou because mwen gen pou m pran swen tèt mwen tou. M gen lòt bagay an pèspektiv m ap fè les enfants. M pa oblije di nou. N ap tann lè bagay yo eklate n a wè. But fò nou ban m ti tan an tou, ban m kredi sa. Pa pede, pa pede boulvèse m. M bezwen sa, m bezwen pran ti tan pou m regle lòt bagay tou. Paske mwen di nou sa, lè w fokis sèlman sou Facebook, w ap regle afè Facebook, ou vin greedy, ou vin nwizib, ou vin bouda chire, ou fè live nenpòt lè, a kèl lè, tout lè. Non, nou pa bezwen sa. Nou pa bezwen sa. Nou bezwen fè live la pou n ap gad live la lè nou aswafe de Pè Jojo. Wi, m konnen nou toujou swaf mwen, men m pa ka abize jantiyès nou davantaj. Wi, epi duel la pa lòt lè ke se le 23. Wi, le 23. Le 23, 6 bèl djaz se festival konpa nan Wonderland Ballroom. 6 bèl djaz. 4 bèl djaz, 6 DJ, I'm sorry. Ou konprann? Gen DJ nan vil la. 4 bèl djaz, 6 DJ. Monte anwo a, otomatikman nou fin òde bèl cheve, nou fin fè tèt nou bèl, al panike yon moun anwo a. Al manyen fè yon moun achte figi nou anwo a. Ou konprann? M ap salye zanmi pa m Betoutou, m wè w cheri. Ou konprann? Al, al, al fè yon moun, paske pa gen pi bèl sansasyon non lè w nan yon bal, ou parèt, ou konprann, ou on point. You know what that mean on point? Being on point. Sa vle di, gade westyènè a byen ranje anba kò w, ou lage souf ou, paske gen de westyènè ki kenbe souf ou, k ap toufe w. Hello! Ou al nan studio ou graje pye w, ou foubi pye w, pye w te 8 li desann 7, ou mete yon bon soulye paske fò n evalye les corps aux orteils, ou konprann? Ou ale la, ou antre nan bal la, ou wè depi lè w ap mache, demach ou sèlman matlòt la gade w epi l di w, li pran mari m nan men wi. Non machè, pou ton enfòmasyon, m pa pran mari w nan men w non, mesye a vin jwenn mwen. Li konn gou bouch li. Mesye a vle kite aransò, l anvi manje janbon. Li vin jwenn mwen. Ranje kò w, ranje bretèl soutyen w, pran fòm kò w matlòt. Wi, le 23 se la duel la ap ye lèzanfan. Nou bezwen monte anwo a. Al mache sou moun paske si nou pa mache kote k gen moun, lè n ap mache, lè n resi gen okazyon pou n mache kote k gen moun, n ap strese wi. Fò nou pran abitid la, bay tèt nou abitid sa, mache sou talon kikit. Wi, m konn kokoye dèyè pye nou gwo. M konn sa, oh, Jezi de Nazarèt. Paske nou se yon ekip esklav ki bosal, nou fèt brital. Wi, paske bèl lajè pil bounda nou. Kokoye dèyè pye nou se konn balon baskèt. Wi, nou konn kòde kò nou. Wi, wi, e pa fò. Oh, le sang de Jésus. Nou bezwen sa, nou bezwen sa. Se peyi a, se jan n ap manje. Paske pa, nombre pami nou son se ki manje britalman. Wi, paske se yon bann gwo maymounen, gwo zo, gwo zo bèf, gwo legim nou manje. Wi, Ayisyen manje. Wi, wi, wi. Ayisyen se konsa n manje. M pa konn si pa, siman se blan. Siman se blan k sou paj mwen, men m konn Ayisyen manje bon. Ou konprann? Gwo mayi, gwo tèt, gwo pwa wouj, gwo sòs pwa. Wi, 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 wi. Paske lè nou anba, nou pa t ka manje. Se t on montay diri oseyan sòs pwa, on ak santegi vyann. But lè nou vin la, nou jwenn manje, nou pantan sou manje, nou plonje sou manje, nou plen bouda nou a manje, pa vre? Sa fè lè w ap gade yon fanm ayisyèn k ap antre nan yon bal, ou wè se yon fanm. Ou konprann? Ou pa wè se yon degi fanm. Ou pa wè se yon restan fanm. Si w blende l, l ap ba w plizyè tas fanm. Men konsa tou gen de fanm ayisyèn li vin nan bal la w ap gade l w ap fè e rad la k ap vin sou ou sa mèg tankou taso l ap flannen anndan rad la padon Bondye oh gen moun mèg nan fanmi nou tou. Ranje fòm kò nou, ranje prezans nou paske prezans nou se bagay ki fè moun santi yo safe. Nou bezwen sa. Le 16 desanm pè Jojo p ap lòt kote ke Kanada. Ou konprann DJ Slam patnè pa m. Men DJ Slam fò pase a la grand kès pou konfimasyon an fèt paske nou pa ka fè bagay yo konsa paske pè Jojo pa pè Jojo pou kòl fò fin òganize sa w gen pou òganize a epi pou m santi m safe paske pa gen pi bèl sansasyon lè w santi w safe lèzanfan men pè a men pwodui a men lesansyèl la men evidans lan men mesye nou renmen gade a men mwen gade bere m nou pa gen 2 malfektè nan vil la nou pa gen 2 malfektè. Paske malfektè yo, lè w ap prezante fò w prezantab. Ou konprann? Je suis présentable. Je suis adorable. Se sa k fè nou renmen m konsa. Lèzanfan nou pral pale paske m vin fè kòmanditè. Ou konprann? M fin peye bil yo paske se moun sa yo ki peye bil la. Wi, sa nou kwè, pral souke, wi, oh! Nan bout, wi, gen de moun, wi, oh, gen de moun, oh, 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 oh. Gen de moun wè stoud la e sou kòk la w flite l, bon gen bwè w bwè stoud la w stoude tèt ou epi w kraze sa, wi. Gen de lè n bezwen yon bon fatig lèzelèv, wi. Pase nou menm la anpil nan nou se son de moun k ap travay nan customer service. Customer service se bagay stipidite nèt. Se mete w an amoni avèk de moun ki pa amonyab. Yes or no? Ou konprann ou ta di moun nan yon lanmmèd ou oblije di ok I'm gonna call my supervisor no worries I'm gonna call my supervisor for you. Ou toujou ap gade le sourire. Manti. Moun nan pa souri a ben customer service nou bezwen money an. We have to fake it and make it. Èske n konprann lèzanfan? Ou konprann nou bezwen strès dèfwa tou nou bezwen moun. Nou konprann nou bezwen moun al deraye sou nou, al brase nou bosalman wi. Paske nou bezwen sa, de ti apresyasyon trè bosal. E pa tout lè pou nou yon vye bagay mitrayèt anba nati nou. Ou konn kòman w sèvi a mitrayèt? Mwen menm se lekòl mwen vin fè mwen menm. M p ap leve de vakabon. Men kòman w sèvi a mitrayèt? Mitrayèt la se yon ti bal w ale, ou rankontre wi n ap toujou jwenn bèl pyès jenn gason. Ou konprann? N ap toujou jwenn yon seri de bèl pyès jenn gason k mache nan san nou. Nou fon ti danse, nou fon ti fwote a yon moun. Ou konprann? Nou fon ti flèt, nou bezwen sa. Se granmoun nou ye, pa kite moun strese nou. Ou konprann? Se granmoun nou, ou fon ti flèt, ou danse a yon moun, ou fwote ti kò w, ou fwote les deux parties. Ou konprann? Sur la personne pour avoir des sensations qu'on ne peut pas imaginer. Vous voyez? Ou konprann? Epi ou konprann ou rive lakay ou apre moun nan al depoze w nan pakin nan, m pa konn sa l fè w. Pase anpil fwa l konn al depoze w nan pakin nan ou pran plizyè dwèt. Wi nou bezwen, nou bezwen, oh! La sensation de le majeur au beau milieu de parking lot. Nou bezwen sa. O wi, o ou bezwen, ou ouvè ti pye w ba l, wi, ba l fè operasyon, ba l chèche sa l pèdi a. Nou bezwen sa lèzanfan. Ou ale epi lè w rive lakay ou pa t gentan fin fè sa w te gen pou fè a epi ou ale, ou fèmen pòt la, ou make sure timoun yo ap dòmi. M konnen anpil nan nou se son de moun ki gen fanmi, ou make sure, ou si e sèten ou ouvè yon ti mizik nan chanm ou an, ou konprann, e lelo beat, ou konprann, an slow motion, byen ba. Epi ou make sure lock pòt la. Paske bagay ki di ou leve de pye w anlè w ap mitraye tèt ou epi timoun yo, manmi! Paske timoun bò isit se timoun yo ki sou moun. Ou konprann? Ou ale lè w lock pòt ou, make sure ke pòt ou lock. Oubyen se nan douch w ap antre ou pral benyen, ou tou fiziye tèt ou anlè, zzz, zzz, epi w al dòmi. Demen maten w leve, w al travay, w al peye bil. Men kòman w pase mitrayèt la. Men dèfwa ou pa bezwen mitrayèt la twòp paske dèfwa ou bezwen yon moun apresye w bosalman. Ou bezwen yon moun kenbe w nan kòlè. Ou bezwen yon moun apresye w bosalman. Ou bezwen sa paske se moun ou ye. Paske lè yon moun kenbe w l ap imilye w a kout bwa pou fanm ou, ou vin santi egzistans ke w ap viv. Ou konprann yon moun ki ap yon seri de bèl tap la. Ou bezwen sa. Nou bezwen sa lèzanfan, nou fout bezwen sa. Men nou pa vin la pou nou, wi, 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 nou pa vin la pou nou vin fè krakèt nan Amerika. Ou wè tout moun ki pa gen moun ki pou foubi yo sou nèt la ki atitid y ap afiche, yo brital. Yo fè live maten, midi e swa, yo anraje, yo enkonsyan. Yo sanble okip moun fou, wi, wi, wi. Wi, moun fou e atitid sa yo gen, yo pale nenpòt lè. Paske yo san prezans. Ou konprann nou bezwen sa. Lèzanfan, mwen menm m ap toujou di nou sa la. Mwen reyalize ke lè n ap leve adolesan, fò nou voye gwo limyè. Paske maten an la m te sou nèt la, la m t ap gade yon videyo. Lè m ap gade yon videyo, m ap gade yon timoun ke sanble timoun nan papa l, se li k abitye fè cheve l, al mennen l fè cheve l. Epi suddenly papa a pa la, epi manman an k al abitye fè cheve, k al fè cheve l. Ti pitit la e pa de atitid, e pa de move manyè l afiche. Lèzanfan, se fanmi ayisyèn nou ye, nou pa blan. Li nòmal timoun nan mande 2 sabo, w prete l 2 pou lòd. Paske timoun bò isit, si l pa jwenn moun li krent, l ap leve jan l vle a. Timoun nan se bagay pou bere, pou fè timoun nan santi l safe, pou fè l santi l gen manman, pou fè l santi ke l apresye. Men timoun tou lè l rete, timoun nan merite yon 2 sabo pou l pran men l. Wi, 2 ti tap. Paske w wè, bon wè Tracy, Tracy konn ap fè yon dezòd la epi manman an di, manman an te di Tracy, Tracy plè plè. Tracy konfòme l lontan paske man li konn manman ap fout li 2 tap malgre manman an renmen l. Se menm jan a Letènèl, Letènèl lè l pini nou se pa rayi l rayi nou. Li fè nou pran fòm kò nou. Paske timoun bezwen pran fòm kò yo. Paske kòman w ta vle di m timoun nan se pa, se pa, se pa, se pa pou kont li li leve, se pa, wi, wi, men tèlman nonbre pami nou se son de moun. Nou pa t bezwen timoun epi Letènèl ba nou timoun. Padon, Bondye, Letènèl, padon. Padon, m pa p ofanse w non. Anpil nan nou, se pa timoun ki planifye nou ye. M pral jwenn sabo, wi. Nou pa de timoun ki planifye, se nan ti bal n ale oubyen nan al nan ti dans hip hop nan yon basement. Epi lè n al nan ti dans hip hop nan yon basement, m pa t konn dlo la. Epi poup nou fin fimen weed nou. Nou fin bwè de Hennessy, wi, wi, wi. Lorsqu'il y a du clairin dans l'air, la gentillesse se fait pas. Ou konprann epi ou konprann? N ap danse because tout sa k ap rive yo la, I'm blaming on hip hop. M p ap ba nou manti paske gen de mizik w ap tande nan hip hop la, Lexito wi. Gen de mizik mwen menm m kòmanse konprann paske mwen anglè m kòmanse anvi al lwen wi. Paske lontan m te wè e lè m ap fè tripotay m gen anglè, paske lè m ap fè tripotay a blan, ou konprann l ap di m bagay la tou ba m wè anglè m te bon, bon kounye a m kòmanse tande hip hop, m kòmanse tande R&B m vin pa reyalize ke, ou konprann anpil chacha n ap fè la se mizik yo ki fè nou fè l. Paske lè w ap tande yon mizik li ta di w, Mama telling me no, but my devil telling me yeah. I don't see nothing wrong. Ou foure li nan bouch titit. I don't see nothing wrong. Ou mete li anba natim. I don't see. Wi, wi, wi. Paske lè w gen kleren nan sistèm ou gen 2 weed wi, wi, wi. Sa ansyen poze byen. Jezi rachte mwen, wi, wi, wi. Mwen pran l mwen m fimen mwen menm. Konprann? Ay se gade w ap gade, wi, I don't see nothing wrong. Epi w rale l al fwe l anba kòd. I don't see nothing wrong. Ou konprann? Epi sa w tande a la 3 mwa rive, poup, ou kòmanse ap vomi nan state la la. Men ou menm ki kay manman w. Timoun ki pral fè timoun. Nou pa bezwen de timoun ki pral fè timoun. Paske lòske timoun ap fè timoun, timoun pa gen enfliyans sou timoun. Se granmoun ki fè timoun. M p ap jwenn yon elo non. M ap salye tifi pastè a, bèl fanm moral cheri m wè w baby. Bwa moral. Ou konprann mò cheri, timoun pa fè timoun, se granmoun ki fè timoun, sa fè l toujou pi bon lè w prè, ou pouse yon timoun pou yon moun w ap manje kòb li, pou yon moun, pou yon moun, paske nou tout la e malfektè nou ye, nou se modèl moun nou pa renmen nèg la n ap sòti avè l al manje avè l, men nou konn jwenn a vakabon tou. Ou konprann vakabon, nèg ki edike a e konsa l anfrajele w wi. Ou sòti avè l w al manje kòb li epi l pa fè lòt bagay, li pa met ji sou tab la non, li met diven epi l met dlo. Depi gen diven blan apre dine, ou konprann? Lorsqu'il y a de l'alcool dans l'air, ou konprann, on doit être gentil. La gentillesse se fait pas, ou konprann? Epi anfrajele nou. Men nou konn nèg lèd, jan yo gen apeti dan fanm yo renmen. Oh! Kwa, m pa pale de bagay sa ankò, ou konprann? Timoun k ap fè timoun, epi men kòman timoun pa gen enfliyans sou timoun. Epi anpil nan nou tou se son de moun. Papa timoun nan ap bat nou nan kay la. Papa, paske lè w gen timoun, ou gen yon jan. Se de bagay ou pa kite timoun wè w ap fè. Se bagay ka bay timoun nan pwoblèm anpil menm lè l pa di w anyen. Plimen sou timoun. Le sang de Jésus kouvri m. Ou pa plimen sou timoun. E sa fè lè w gen timoun, wè kou w pa gen timoun, ou gen dwa fè mesye a fè w konte tout kwen kay la la, anfraje l, ofri l nan kè w, lage l kote l tonbe a nan le wayèlès, le sang de Jésus. Wè kou w gen timoun ou gon lòt jan pou w fè sèks nan kay la. Lè w gen timoun ou sipoze ap veye. Wi. Yo nan televizyon, yo nan kite dlo a la. Ou konprann ou fon leve, ou bay kilòt la, yon bòkyè. Men pliton, pliton, ou pa travay, ou pa ou pa tout. Ou konprann ou griyen nan ti ouvè taba ti. Wè y ap vini bay depi y ap vini w ap tande ti pye yo sou eskalye a. Bidi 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 bidi. Se de bagay ou pa kite timoun ou ap fè. Goumen a papa l anndan kay tay. Paske timoun yo ap gen yon move konsepsyon de choz. Èske m ap pale a moun ki responsab la, m pa pale a malfektè non. Men anpil nan nou se son de moun ki pa redi pou nou te gen timoun, n ap koube nan kay la, n ap jape. Timoun nan nan salon l ap jwe Nintendo, l tande manman l k ap remèt des gémissements de douceur. Woy! Anpil fwa nou konn jwenn a de vakabon kote pou l te tonbe a pou l te tonbe nan bouch titit li pa tonbe nan bouch titit li lage l nan le san de Jezi a tounen gade l woy Jewòm won wòl epi nou pretan ke nou ta leve timoun peyi a ba nou twòp libète pa abize libète n gen se sa k ap fè timoun yo pa respekte nou. Ou pa ka kite timoun wè w sou an kalite de granmoun. Ou sou kenbe karaktè w. Go to your room guys! Ok manmi! Li antre. Epi w antre nan chanm ou al wonfle. Gen de bagay ou pa ka kite timoun nan wè w ap fè. Otomatikman timoun nan wè w ap fè, li, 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 ou gentan, ou gentan, ou gentan pèdi respè a. Menm lè l pa derespekte w an janvye, an desanm l ap fout ou miss disrespectful la kanmenm. Se granmoun ou ye, w a papa pitit ou nan kay, ou pa ka kite timoun yo wè w ap pede fè diskisyon. Gwo tèt sesi. Mè wi Jewòm! Ou pa wè kote m te pran w? Mè fè mwen kaka! Mè kyèt! Non, move imaj pou timoun yo. Timoun nan tou pral remèt, ou konprann, lanfan se reflè paran l. Li pral remèt menm bagay la. Ban m ale tande, se sa m fimen an gen ki m pat ladann m ale. Ban m ale, sa m fimen an gen ki m pat. Gen de bagay nou pa ka kite timoun yo konsyan e okouran de yo. Fè malpwòpte nou an kachet. Ou nan lagè dè zinigwit ou a makomò la, se pou timoun, se pou mèt choukè tout timoun yo nan chanm yo ap dòmi ou pase mizik pase gwo modèl lang yo pase w de la krèk o bounda. Frap nan bouda l. Timoun yo pa ka tande bullshit sa. Se pou make sure w al fè chawony w malpwòpte w la lwen. Pase timoun nan pa bezwen. M ap tande yon mizik 50 Cent ki di w love it or hate it. Kote 50 Cent ap di w li te timoun. He was so confused lè l reyalize ke li, yeah, li wè manman l bon fanm. Malpwòpte pa fè tenten nou an nan figi timoun. Pa vin bay timoun yo lisans pou yo fè malpwòpte. Toujou montre timoun yo se perfect egzanp. Ou wè Tracy, Tracy believe nan papa l pase yon zèl 4 pou ke. Dènyèman la, ou konn ki machin? M ap pale avè l nan telefòn, li di, you know next year what I want for my birthday? M di, pale avè m non, met nan lavi m. I want a big Cadillac. M di, enben Tracy ou fin rive wi. Ou fin rive, piske, piske w ap, ou konprann, ou fè timoun nan believe nan ou gen de malpwòpte ou pa fè. Ou konnen pou jiskisi li pa okouran ke mwen menm a manman l pa ansanm, li pa bezwen konn bagay konsa. Lè l pi gran l a konprann. Ou tande sa m di w? Gen de malpwòpte n ap fè, make sure timoun yo mache sou pwent pye pou nou fè l. Se pa ot ke w ap peye kay ou ret a moun non. Paske lè w gen timoun se perfect example. Best mom ever, best dad ever. Ou pa ka, ou pa ka nan lagè dè zinigwit w ap kanpe sou entènèt pou w ap di timoun yo, wi m se lesbyèn, e vre! Nou pa abitye a bullshit sa nan fanmi ayisyèn nan tande. A bon entendeur, salut. Bann salopri. Mwen menm m pa ka vin la vin chak jou vin jape nan tèt nou pou nou behave. On kip san responsabilite k ap bay lavi. Mwen menm si mwen Letènèl lè nou pa ready pou timoun, m pa fout ba nou timoun. Nou pa ready pou timoun. Sa n bezwen timoun, vale yo, flush yo. Paske nou pral fè des victimes de la société. Menm jan ou wè gen moun sou nèt la la k pa janm respekte figi moun. Fè de timoun ki renmen manman yo, lè anivèsè manman yo pou yo met foto happy birthday manmi. Renmen tout moun, aprann timoun yo renmen fanmi yo. Pou nou pa bay des victimes de la société, menm jan de rat pa kaka k sou nèt la la, ki pa respekte lavi fanmi anvan y ap ekspoze fanmi moun. Se nòmal. Mwen menm m pa vin jape la chak maten ap vin jape pou m kenbe nou behave non. À bon entendeur, salut.